Pou laprès, se yon ensidan ki pase yè swa. Mwen m pa t la. E sa yo di m, sa yo rapòte m, m ap di. Kidonk, mwen lakay mwen, e m lakay mwen. M tande pòt mwen ap frape, ap frape, lè pòt la ap frape. M mande kiyès sa? Yon jèn gason ki di konsa, a, yo tiye pitit ou a, pitit ou a mouri, pitit ou a mouri. Lè m tande pitit mwen an mouri, m etone, m kouri desann. Lè m kouri ale, lè m rive, menm moun yo ki te pran misye, li pa t bon ale menm, yo mennen l lopital jeneral. Lè m rive lopital, misye pran dènye soupi l nan lopital la. Lè m mande sa k pase, kouman rele polisye a? Paul Edmond. On sèten de Paul Edmond. Paul Edmond. Men m pa wè misye se yon polisye li ye. M wè misye se yon kidnapè li ye pito. Paske a 10 è, 10 è edmi, ou pa ka vin arete yon moun, ou konprann, yon vèy, ou menm pou, ou menm, ou arete yon moun yon vèy a 10 è edmi. Lè misye vin arete moun nan, moun yo pa aksepte pou misye ale ak moun nan. Lè yo pa aksepte, misye rale zam li, misye tiye 2 moun, li tiye pitit mwen an, lòt moun ki te pran bal la, yo di l mouri, m poko konfime non, men yo di lòt moun nan mouri. Ok, ban nou yon ti esplikasyon de pitit gason w lan, kiyès li ye, kòman li rele e kote li t ap viv? Misye rele Pierre Stanley Pompée. Misye fèt Kakoli, e Kakoli l ap viv kounye a. Sa vle di li pa moun Platon? Non, li pa moun Platon. Men pou sware a, e kòman fè li te nan zòn nan, kisa l t al mennen ki pèmèt e li menm ki resevwa katouch lan? Enben li menm, moun ki mouri an, yon pwofesè li ye. Yon pwofesè li ye. Yon pwofesè lekòl li ye. L al rann dènye omaj, pase e vèy li, l al rann dènye omaj. Epi e nan sa tou ki koz ki fè misye pèdi lavi l. Men kisa l ta fè ki fè yo ta al arete l? E pa li menm, e pa li menm yo ta al arete a. Polisye a li menm ki gen pwoblèm avèk yon lòt paran timoun. Pwoblèm li gen avèk lòt paran timoun nan, e kòmsi de timoun ki gen pwoblèm. Men sa gen 3 mwa, polisye a pa deside bay vag. Li di lòt timoun nan te bay pitit pa l lakou, li poko janm vanje. Li pa janm jwenn okazyon pou l te moun ki te kontan pitit li a, e nan vèy la, e nan vèy la li twouve l. Lè l twouve l nan vèy la, epi li pa ka rantre nan vèy la, vèy la gen mizik k ap fèt. Kounye a, nèg yo bann nan ap desann. Men l ap swiv moun li nan vèy la. Lè l rive kote pou l rive a, li rantre, li bloke misye. Lè l bloke misye, li ap matirize misye. Lòt moun yo rele anmwe, kounye a moun yo pa aksepte. Moun yo pa aksepte lè l ap matirize misye konsa. Lè sa misye tou rale zam li. Li fè aksyon an. Èske w konnen byen polisye yo di w ki bay pitit gason lan katouch lan? Mwen polisye a trè byen. Ou di l rele kòman? Paul Edmond misye rele. Ok, men apre, apre. Misye se Edmond li ye, men yè swa l pa t abiye Edmond a se bout pantalon ki te sou li, ou konprann? Misye se bout pantalon ki te sou li, e rad ki te sou li. Misye pa t nan stil polisye swa. Misye nan stil kidnapè li te pito. Yo konn arete moun a 10 è diswa. Yo konn arete moun a 10 è edmi diswa. Moun nan pa wè, se pa moun ki vòlè, se moun ki tiye moun. Se de timoun ki gen pwoblèm. Sa pa ke pè de fanmi, w ap rele tou de paran yo, ou menm tou, ou avèk lòt pati nan, pou n jije sa. Sa gen 3 mwa. Misye pa moun se bay vag. Ou di nou se pa pitit pa w la yo te vin arete yèswa, men si se pa li menm kòman l fè arive pran bal? Ebyen li menm, kote l te kanpe a? Kote l te kanpe a se nan fèy la. Kote l kanpe a? Lè bal la tire, gen moun ki bal la ki dwa pran, e bal k ap tire. O nivo de la jistis, kisa w fè? O nivo de la jistis, m fè tout sa m te fè. Kounye a m pran jij de pè, m al fè konsta. Kounye a lè m fè konsta, m leve timoun nan, m mete l nan mòg. Kounye a la m al devan komisè a. Komisè a di ke li poko resevwa okenn dosye ditou. Men, li di m li poko resevwa dosye. Mwen menm tou ap fè swit yo toujou, swit legal yo. Se sa k fè m pran laprès, pou laprès ede m nan sikonstans sa. Pou jistis mwen. Men nou pa ta jwenn okenn repons, e kote ke e menm polisye sa oubyen yon fanmi l ta vini kote nou pou planifye anyen? Non, m pa ka planifye ak polisye a, m pa ka planifye lajistis. Yon moun pa ka vin tiye pitit mwen, sa m pral planifye avè l? E lajistis ki rekou m. Èske polisye sa pa t gen altèkasyon avèk pitit ou an oparavan? Non. Yon lòt moun vin arete. E pa mwen vin arete mwen menm non. Se yon lòt moun vin arete. Ou fè opozisyon a sa? Lòt moun vin arete, l arete moun nan kanmenm wi. Li arete moun nan wi. E sa ke tout moun di, si w arete yon moun, ou fin arete l, ou pa gen dwa pou nan tire, sa se pou di moun. Raple nou non pitit gason w. Misye rele Stanley Pompée. Kisa l te konn fè pou l viv? Men misye apèn tèmine etid li. Li se yon jèn li ye. Ki fèk prepare pyès pou li fè, tout bagay pou li fè konpoze. Ok, dakò, mèsi.